pa nou se Casimir Junel. W ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. E nou toujou nou t ap pale w de lapè. Kisa lapè fè moun, kòman lapè kapab domaje w, kòman lapè kapab pwodui maladi nan ou menm, kòman lapè kapab fè w pa kapab akonpli la volonte de Dye. Men, jodi a nou vin pwopoze w kèlke eleman ki kapab ede w pou goumen avèk lapè. N ap pwopoze w 8 eleman prensipal ki kapab ede w, ki kapab, si w pratike yo nan vi kotidyen w, kapab ede w viv pou goumen kont lapè. Nou gen 8 eleman pou kapab ede w pou goumen kont lapè. Premye bagay nou ta renmen pataje ansanm avè w ki kapab ede w goumen avèk lapè, toujou met nan tèt ou ke lapè se yon emosyon li ye. Dèyè emosyon sa a, gen espri ki kache dèyè l. Gen de fòs demonyak ki kache dèyè emosyon sa ki pou twouble w, ki pou paralize w, ki pou rann ou pa kapab akonpli la volonte de Dye. Premye bagay ou dwe met nan tèt ou, konnen ke lè lapè ta vle kontwole w, konnen ke gen yon vye espri ki kache dèyè lapè sa. E dezyèm bagay m ta renmen ba ou kòm yon leson pou ta aprann, e pou ede w pou lite kont lapè, ou menm ki santi w pè tout jounen, ou santi w angwase tout jounen, e kreye yon atmosfè de louranj e d'adorasyon e d'aksyon de gras kote w ye a, nan milye kote w rete a. Olye ke pou w ap panike, pou w ap tande vye koze, tande louranj, tande mizik d'adorasyon, tande bagay ki pou fòtifye fwa w, fòtifye nanm ou, tande, kreye yon atmosfè d'aksyon de gras kote w ye a. Kote w ye a, nan kont ou, kote w ye a, kote w rete, kote w abite, nan zòn kote w abite, oubyen nan telefòn ou, kòm la majorite moun gen telefòn, nan telefòn ou, tande adorasyon, tande louranj. Rete nan yon atmosfè d'adorasyon e de louranj pa lapriyè. Nan kontèks sa, l ap ede w. Olye w ap tande nan social media, w ap moute nan Facebook, w ap tande vye nouvèl moun yo tire, bak vye bagay aksidan k pase, vye nouvèl, kreye yon atmosfè de louranj nan vi w. Ak sa, l ap ede w simonte lapè ke w genyen k ap trakase w la. E gen yon etid ki fèt, e yo wè ke majorite moun ki fè vi yo, ki fè anpil tan ap gade televizyon, moun sa yo, yo pi wè mond lan pi danjere ke jan mond lan ye egzakteman. Lè w fè anpil tan devan televizyon, w ap gade film vyolans, w ap gade dokimantè sou lavyolans, w ap gade yon pakèt bann bagay ki pou teworize w, otomatikman li alimante lapè nan lavi w. Tande sa m di w, toujou konnen ke dèyè lapè gon espri. Dezyèmman, kreye yon atmosfè de louranj nan zòn oubyen kote ou ye a, oubyen nan blòk, oubyen nan konte kote ou ye a. Twazyèmman, sa w kapab fè ki fòtifye fwa mwen menm pèsonèlman, ki vrèman bon, chache ka ki apwopriye avèk kè w genyen an nan la parole de Dieu. Pa egzanp, si ou gen yon pè k ap domine w tout jounen, ann di pa egzanp, ou pè pou w pa malad, pa egzanp. Ebyen, gen de vèsè biblik ki apwopriye avèk maladi sa a. Ann di, pa egzanp, ou ta pè pou vye maladi, ou pè pou vye maladi pa antre sou ou. Enben, pwovizyon an fèt nan Sòm 91. Li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose anba l'ombre du Tout-Puissant. Lè w konnen w se yon moun ki kache anba l'ombre du Tout-Puissant, ou se yon moun ki pwoteje, ou se yon moun ki prezève. E ann di ou se yon moun ki ta pè pou moun pa fè konplo sou ou. Ann di ou pè pou yo pa fè konplo, pou yo pa fè konminezon kont ou menm, pou yo pa tiye w, whatever. Ebyen, Bib la fè l klè, li di, si l'on forme des complots, cela ne vient pas de moi. Tout zam k ap fòje kont ou menm sera donc sans effet. Tout lang k ap konfese kont ou menm, ou kondane yo. Ebyen, etidye la parole de Dieu. Mete an pratik la parole de Dieu dans votre vie. Sa, se yon eleman kle k ap ede w pou goumen avèk lapè. Katriyèm bagay k ap ede w pou w afwonte oubyen pou w goumen kont lapè, konfese ak bouch ou sa w vle e pa sa w wè. Tande sa. Ban m redi l ankò. Konfese ak bouch ou sa w vle pou lavi w, ni e pa sa w wè. Paske gon diferans ki egziste antre la reyalite e la verite. Bagay la gen dwa reyèl, men li pa yon verite. Trè enpòtan a soulinye. Konfese ak bouch ou sa w vle pou lavi w, non pa sa w wè. Paske si se sa w wè, w ap pale plis de sa w wè. An di, mezanmi, gade valè moun k ap tonbe. Mezanmi, yo tire anpil moun. Mezanmi, anpil moun ap mouri. M ba w garanti, lapè ap ogmante nan lavi w. Men ou menm, men sa w vle ak bouch, men sa w vle pou lavi w. Mwen vle pou m viv an pè. Car la parole de Dieu di m, li vle pou sèvitè l viv avèk kè poze. Se sa m vle pou lavi m. M vle pou m viv avèk yon trankilite despri. Ou di jis la li refijye l nan Bondye, e jis la ap mennen yon vi de dwati, vi jis la m dwe mennen yon vi santifye, ce que Dieu veut de mwen, yon vi santifye, sa Bondye vle pou mwen, m vle pou m mennen yon vi santifye, yon vi ki konfòm a volonte Bondye. Ou konfese ak bouch ou sa w vle, non pa sa w wè. Si se sa w wè, l ap trè fatal e negatif pou ou. Se sa w vle pou lavi w, se li pou w mande. Paske Labib di, lavi e lamò sont au pouvoir de la langue, sa w ap pwofere ak bouch ou, se li k ap rive sou lavi w. Senkyèm bagay, pou kapab ede w pou lite contre la peur, memorize e konte tout bagay byenfè ke Bondye te fè pou ou dans le passé. Ban mwen di w li ankò. Memorize oubyen sonje tout les bienfaits ke Dye te fè pou ou dans le passé. Gon chante, gon bèje ki di, Comptez les bienfaits de Dieu, mets-les tout devant tes yeux, tu verras en adorant combien le nom en grand. Gade, tout sa Bondye te fè pou ou. Si Bondye te ba w gwo viktwa deja, Li te retire w nan gwo danje deja. E pa ti eprèv sa, e pa ti tèt chaje sa, li pa kapab retire w ladan l. Sonje sa Bondye fè deja, mete l la devan w pou wè ke Bondye ba w gwo viktwa deja e l ap ba w tou kontinye ba w gwo viktwa ankò. Sonje sa Bondye fè pou ou. E sizyèm bagay k ap ede w pou lite kont lapè. Mache kòm des gagnants, non pa des perdants. Fè yon mindset nan lespri w ke avèk Dye, sa k ap toumante m nan m deja ganye sou li, o non de Jésus Christ de Nazareth. Mache kòm des gagnants, non pa des perdants. Fonksyone kòm des gagnants. Moun ki genyen nan lavi, se moun ki gen mindset depi l pral batay li gentan konnen l ap genyen. David poko touye Goliath, li gentan wè Goliath mouri. Ha! Trè enpòtan wi, tout nèg pè, tout nèg ap gade Goliath avèk yon je fizik, yo wè Goliath kòm gwo towo, men David gentan wè Goliath, tèt Goliath gentan koupe. Mache kòm des gagnants, non pa des perdants. Sa a, se yon bagay k ap ede w pou w goumen kont lapè. Lapè p ap domine lavi w. E setyèm bagay k ap ede w goumen kont lapè, pase a laksyon. A! Ann di pa egzanp, gen yon vye fòs fènwa k kanpe devan w ki vle domine w, ki vle fè w pè. Fonse sou li! Pase a laksyon! Aji! Lè w aji, se pa pè w pa pè. Pandan w pè a, lè w aplike yon odas, sa k vin fè w pè a, e li menm k ap pè kounye a. Trè enpòtan. Aji! Afwonte! Pa pè daji! Pa pè dafwonte! Sa k pou twouble w la, sa k soti pou fè w kè w sote a, olye tankou ann di pa egzanp, m sonje lè n te timoun, gen yon jenn ti gason k vle goumen avè w, depi l wè w yon ti jan pèl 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 pèl, li vle domine w, l ap domine w, l ap teworize w. Otomatikman, li wè gon bon jou, li wè olye l avanse sou ou, ou fonse sou li, otomatikman, l ap vin pè w. Sa k vle fè w pè a, fè pè ki vle pè w la, fè w pè a, fè l pè li menm. Trè enpòtan. E uityèm bagay pou n tèmine, disciplinez vos pensées. Disciplinez vos pensées. Mete konstamman otou de ou menm sa w dezire. Paske sa w dezire, e li ka pral vin entwodui anndan w. Sa w vle pou vi w, sa ki otou de ou menm, disipline panse w. E pa tout bagay pou w ap medite e komedite sou yo. Gen bagay nefas, gen bagay ki pa fè sans. Lè w ap medite sou yo, olye yo grandi w, y ap detwi w. Olye yo fè w avanse, y ap terase w. Frè m ak sè m nan Leseyè, ou menm ki santi ke lapè te vle domine w, nou vin di w ke gen kèk eleman ke ou kapab fè pou lite kontre lapè ki ta vle teworize w. Premyèman, m te di w, reyalize ke se yon emosyon negatif ke li ye. Dèyè emosyon sa, gen vye espri ki patwone l oubyen gen espri ki bakòp li. Dezyèmman, kreye yon atmosfè de louwanj otou de ou menm. Olye w ap mimire konplent, bay Bondye glwa. Pandan w ap bay Bondye glwa, fòs ap antre nan ou menm. Ènmi ap diminye nan lavi w. Dezyèmman, etidye la parole de Dieu. Etidye la Bib. Pran kèk vèsè ki kle pa rapò avèk pwoblèm k ap travèse lavi w la. E lè w fè sa, l ap ede w avanse ak vi w. E katriyèmman, m te di w, konfese ak bouch ou sa w vle, non pa sa w wè. Sa w ap wè yo, se vre yo twoublan. Swa e yo w ap medite tout jounen, w ap pale de yo, y ap domaje w. W ap pale de zenglendo, w ap pale, y ap depi w chita tout jounen w ap pale de bandi, de sesi, de sela, de moun k ap teworize moun. Bagay sa yo ap twouble lavi w. Pale ou menm de sa ki ou vle pou lavi w. M vle pou m viv an pè, m viv avèk kè poze mwen menm o non de Jezikri de Nazarèt. E senkyèmman nou te di w, aprann sonje tout lè byenfè de Dye, tout sa Bondye te fè deja. Mete yon lis bon bagay Bondye fè pou ou. Si Bondye te ka delivre m lan d'une fason miraculeuse konsa, se pa ti bagay sa k devan m lan m pa ka afwonte l o non de Jezikri. E sizyèmman nou te di w mache kòm dè ganyan non pa dè pèdan. Mache tankou se yon moun ki deja genyen batay la. Ou poko al batay men w deja genyen. Ou pap genyen paske w dwe genyen men w genyen paske w gen yon moun ki pi pwisan. Paske sila ki avè w la li pi fò pase sa k avèk yo a. O non de Jezikri de Nazarèt. E setyèm bagay nou te di w, domine panse a avèk aksyon. Lè m di w domine panse a avèk aksyon lan, sa vle di ke bagay ki devan w lan, afwonte l. Sa k vle fè w pè a, kouri sou li, monte sou li. E n ap gade yon bagay ki trè senp nan lavi David e Golyat. Golyat fè tout vi l ap fè moun kouri. Men lè David kanpe devan Golyat, se David menm ki kouri sou Golyat. Afwonte l, difikilte a. Afwonte sa k ap fè w pè a. Lè sa a, w ap gen fòs pou w kapab simonte tout sa ki vle fè fòs avè w. Twazyèm, katriyèm oubyen uityèm bagay n ap di w pou n tèmine, disipline vos pensées. Pa kite panse w ap domine pa yon pakèt bann vye bagay, vye koze kredi, bagay ki san sans. Mete ou gon vèsè ki di, Mwen ramne tout panse kaptiv a lobeyisans de la pawòl de Dye. Fè panse w pito domine sou Kris. Mete panse w sou Jezi. Fikse rega w sou Kris e Kris li menm l ap fè wout avè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Non pa nou se Frè Kadjimi Dunel, nou tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Ke Bondye fòtifye w, ke Bondye beni w. A la pwochèn.